Fè yon apwòch, tèm nan se paleyoloji istorik de sitiyasyon Ayiti a. N ap fè yon retwospektiv pou nou konprann sa n ap di a pou nou tonbe a 2022. N ap pran Lèzetazini Damerik, depi 18 fevriye 1806, sou Thomas Jefferson, li te mete premye anbago komèsyal sou le gouvèneman Jean Jacques Dessalines ki te youn nan premye gouvèneman sosyalism an. Li pral pran 58 an pou l rekonèt endepandans Ayiti. An 1914, li desann nan fon rezèv la vin kase, li vin kase bank santral la, ke l vòlè 500 mil dola nan fon rezèv la e li te pran lò. 1915, Etazini desann la, li vin teworize yon pèp ki se manman libète, ki se papa Lamerik. Enben, jodi a, N ap denonse sistèm nan ki lòt, ki pa lòt ankò ke Lèzetazini, pandan 106 zan dakselerasyon, enben 1915, sa bay 19 an dokipasyon, de 19 an dokipasyon, Etazini pral retounen lan 94, kote li ame katye popilè yo. 2004, nou p ap bliye kidnapin Etazini te fè sou prezidan eli a. Èske sa, èske sa Se sa l gen nan ajanda l pou limanite. E si nou pral gade de kidnapin 2014 la, enben nou, 2004 la, enben sa pral moutre nou bèl e byen Etazini se rezo teworis la. Lè nou pral gade ankò 2010, Etazini pral ba nou yon tranbleman de tè yon magnitid de 7.3. Dèyè do magnitid de 7.3 sa, l pral bay sa k rele kolera. Li pral bay choukoun, kote gen youn nan fanmi Clinton, y compris Hillary Clinton, pral vòlè kòb rekonstriksyon Ayiti a. Lè nou pral gade ankò, youn nan krim Etazini pral fè peyi a, se lefèt ke l pral chwazi Martelly anndan osati Leta ki ensilte yon pèp ki se manman libète. Nou pral wè kontinite ankò avèk Jovenel, kote Etazini se youn dirèkteman, an nou di l se Etazini ki touye Jovenel, avèk restavèk li yo, e nou konprann bèl e byen Etazini toujou bezwen pase kòm mè liberatris. Lè nou gade jodi a de tout sa Etazini fè nan klave tout peyi a avèk chèf de gang. Premye gwoup gang, premye gwoup gang nan, madam Lalime, madam Sison, te kanpe nan tribin Nasyonzini, li te di G-9 li diminye to ensekirite a, sepandan se anbasad amerikèn ki federe gwoup gang an fanmi alye. Lè nou wè menm kontinite a, Etazini anklave tout peyi a avèk chèf de gang. Li gen youn nan pi gwo chèf de gang ki rele Ariel ki anndan osati leta, ni pa gen sa k rele yon konsansis de tout kouch vital peyi a. E nou gade Etazini, ankò, ikonpri Kanada, Lafrans, yo soti pou yo apwovizyone chèf de gang yo a, e yo di y ap ba l kòb pou l fè eleksyon, pou l ka alimante frè n yo k lan katye popilè ki se sa k rele, an dotre tèm, ki pral rele oprime yo. Jodi a, lè nou gade ankò, yon tweet anbasad amerikèn chwazi pou l mete yon kriminèl, yon asasen ki pa respekte manman libète a ki se Ariel. Jodi a se pa t pèp la ki te mete l, pèp la mande fòk li ale 7 fevriye. Lè nou konprann Etazini kraze sistèm jidisyè la avèk moun restavèk li te mete anndan pouvwa la. Lè nou pran, an nou fè yon retwospektiv, lè nou pran Martelly ki pa t gen rezon dèt li pou l te anndan osati leta, se yon ensilt. Lè nou gade Jovenel ankò, pa yon koudeta elektoral Etazini pral mete l, enben kote te gen youn nan rezo gang ki se Sola ki pral eli mesye sa avèk Digicel, avèk tout radyo sa yo ki pral bay Jovenel eli. Men sepandan pèp la pa t fè chwa de Jovenel. Kòm sistèm nan pa bezwen Jovenel, sistèm nan touye l. Men jodi a, ann gade tout arestasyon k fèt yo. Poukisa se pa anndan penitansye moun yo ye? Sa li di bon premye entèwogasyon se ke sistèm jidisyè la, Etazini kontwole l. Lè nou gade palman ke nou gen la, se yon palman pwostitiye, enben Etazini kontwole l. E gen youn nan prezidan chanm nan l di, li fè 25 an l ap travay pou sistèm nan. Sa moutre bèl e byen Etazini se li gen kontwòl peyi a. Lè nou gade, jodi a la tout fòm de sekirite a, kiyès ki mete yo? Se Lèzetazini. Kidnapin 2004 la men rezilta l. Pandan ke Etazini konstwi yon oligat an 1880, ki se yon gwoup de gang ki fè kòb li lan dwòg, nan kidnapin, nan enpòtasyon, enben jodi a men kote yo mennen peyi a. Lè nou gade ankò, Core Groups ki se yon kò rasis, ki fòmante kont Ayiti pou yo met Ayiti nan ensekirite sou tout fòm. Lè nou pral gade youn nan twazyèm gwoup gang se seri de moun SDP ki t ap mande chanjman sistèm nan, enben se menm gwoup de SDP sa ki fòmante pou yo fè yon kontinite pou yo kontinye fè jenosid nan katye popilè. Kòman w fè konprann yon moun t ap mande aba sistèm, w ap mande fòk sistèm nan chanje? Se menm ou menm ki pral fè kontinite pandan gen 15 masak ki fèt nan katye popilè. Kòman nou konprann sa? Enben jodi a, pèp ayisyen an konprann ni SDP, ni PHTK, ni Jovenelis, yo tout se restavèk Lèzetazini, Kanada, Lafrans. Paske tout moun sa yo gen paspò, viza ameriken, e nou konprann konklizyon an ki sa l ye. Moun ki enpòte zam yo, lan oligat kowonpi sa, enben ki sa nèg yo fè? Yo gen paspò ameriken, yo gen paspò kanadyen, yo gen paspò fransè. Sa vle di, Etazini se li k rezo teworis la menm, se li k pwodui teworis sa yo la. Se rezon sa jodi a manman libète a, manman libète a di li kondane Etazini kòm yon rezo teworis. Yo pase an Irak, yo pase an Afganistan, yo pase Venezuela, yo pase an Afganistan, nou wè yo detwi Saddam Hussein, yo detwi Kadhafi. Ki rezilta yo pote pou limanite? Enben jodi a, pèp ayisyen an, manman libète a, papa Lamerik la, li kondane rezo teworis sa osati oksidantal nan tout entegralite. Se rezon sa nou konprann travay laprès, enben l ap fè pawòl la rive pi lwen gras a la teknoloji, enben nou di nou te fè yon sòt de sa k rele paleoloji, paleolith, eskize, nou di nou te fè jis yon retwospektiv an aryè e pou nou te parèt avèk tout verite sa yo pou nou konprann a kiyès ke nou annafè. Enben jodi a kisa l ye? Nou di pèp ayisyen an li p ap ka detwi paske se pèp Bondye a k la. Menm jan Etazini kreye Izrayèl syonis sa a, konplotè sa a, jodi a k ap teworize moun nan Mwayen Oryan, k ap teworize timoun, enben jodi a Etazini nou di non. Nou se manman libète, nou se manman libète, nou se papa Lamerik, nou pa travay pou sa, e limanite dwe onore nou, limanite dwe pote nou sekou, paske nou bouke avèk sistèm kowonpi ki se Lèzetazini. Mèsi laprès. Nou se pa ni jenero ni wa ki fè istwa se mas. Menm jan nan konferans de près ke Fanmi Lavalas te sòti li di se sèl pèp la ki ka delivre pèp la. Pa kont tout nèg nou di Ariel son chèf de gang ki soutni pa Lèzetazini e nou di Etazini se rezo teworis la menm. Se ke nou gon polis, polis la son polis ki politize e se Lèzetazini jodi a ki soutni polis la. Men sepandan gade Matisan. Eske pwoblèm sa rezoud? Gade G9 e tout chèf de gang sa yo ki kote yo? Kiyès ki apwovizyone se Lèzetazini. Enben pèp la li menm l ap gen yon okazyon an nò paske Ariel pa gen okenn mwayen pou l la, ni konstitisyonèl, konstitisyon nou an. Jodi a Etazini va, Etazini itilize, se de restavèk koupyon. Non, pèp la di se libète ou lamò. Ke l pa tonbe jodi a, l ap tonbe demen, paske pa gen okenn mwayen pou l la. Li ilegal, pèp la pa rekonèt li. Paske dabò, doktè sa se yon fib li pèdi nan tèt li. Si l te, si jodi a l te yon entèlektyèl vrèman, li t ap, li t ap raple l pou l konnen la vokasyon de avèk Jean Plasmas. Ki wòl elit entèlektyèl la? Sa di se yon kowonpi, se yon moun ki soutni avèk anbasad amerikèn, enben nou di pèp la di Ariel fò l kite pouvwa 7 fevriye inevitableman. Si l pa ale, èske n ap pran lari? Ni lè jenero ni lè wa ki fonde listwa men byen lè mas. Mas ap kontinye pou l gen dwa l. Dwa l ki sa l ye? Dwa o lojman, dwa a ledikasyon, dwa a la sante, dwa pou l manje. Enben nou prive de li, enben nou pral chèche Ariel anndan kote l ye a. Paske se yon restavèk sistèm nan l ye, pèp la pa bezwen l. 7.